mwen tann kado a pou m ka bay mèt kado a li. E li menm k ap rekòde m la, li fè m timid. Ok. Oh, thank you. Salut tout bèl moun mwen yo, kijan nou ye? Nou tout deja konnen, non pa mwen se Alika. Jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou ou. Videyo jodi an, se yon ti vlog mwen pote pou ou. Vlog jodi an, se yon early birthday gift. Sa vle di, yon kado ke mwen achte pou li pou m fè l kado anvan jou fèt li an rive. Sa vle di nan jou fèt li an, m ap still ba l kado wi, men sa se yon early birthday gift pou m ba li anvan jou an rive. Jodi an timoun tèlman kontan paske lè mwen t ap eseye tcheke nan store kote m te ka jwenn gift lan, e tout store m tcheke, gift lan te yon ti jan wo, pri an te vrèman wo. Epi tou, m vin tcheke nan yon dènye store, m wè yo lage li nan sale, epi menm kote a tou, m di, let's get it. Menm kote a tou, mwen kouri pran li, mwen order li. Jodi an la, se jou pou m al pick up li. M swete li renmen gift lan, paske mwen menm, e pa pou mwen li ye, m renmen li. Paske m se yon moun, m renmen lè m achte yon bagay pou mennaj mwen, pou m renmen l, epi tou pou li renmen l tou. M pa ka tann kilè pou m wè kado a. Mwen pa ka tann tou pou lè m ba li l pou m wè ki reyaksyon li genyen. E mennaj mwen pa moun tankou lè ou fèk ba l yon bagay, e vrèman excited. Li pa konsa, li vrèman cool nan sans sa yo. Sa vle di lè w ba l yon bagay, li jis renmen bagay la. Epi tou, li di w mèsi, li bo, bagay sa yo, men li pa tankou yon moun tankou, oh my God! Li pa tankou yon moun k ap fè tout bagay sa yo. Menm jan w wè medam yo konn fè, oubyen menm jan gason konn fè, yeah! Bagay sa yo. Li pa fè jan de mouvman sa yo. Mwen menm, lè m jwenn yon kado, sitou lè l ban m yon bagay, tout se sa l ban mwen, mwen vrèman konn excited, mwen kontan anpil. Paske m se yon moun, mwen renmen kado, timoun. Depi se kado l ye, kèlkeswa whatever kado a, kit gwo kado, ti kado, mwen menm m renmen lè mennaj mwen ban m kado. Si se pou mwen, chak jou l te mèt ban m kado, m t ap kontan. Kòm li p ap ka janm ban m kado chak jou. Men, li toujou gon bagay l ap achte pou mwen. M vrèman renmen sa nan li, m vrèman apresye sa nan li. M p ap pale twòp, m panse lè m al pick up gift lan, n ap wè nan ki store ke gift lan soti, epi tou, n ap wè kisa mwen te achte kòm early birthday gift lan pou li. M pa ka tann pou m wè kado a. Rete branche, pa sote videyo a, rete gade tout videyo a jiska lafen. N ap wè talè. Alè. Alè, alè, monchè, pou. Konnen pa mwen fè. Jan n ap gade a la, kounya mwen rive. Mwen rive devan mall la. Oh, m pa ka tann pou m wè ti kèk gift la. M pa tande soti an non. Hein? Jan n ap gade a la, kounya m anndan mall la. Kounya m nan store a, m vin pick up gift lan. M te di nou an. Nou te tande tout bagay nan intro videyo a. Kounya m ap rete tann. I got a big box, big box, big box. Sa e gift lan. Sa e kado a. M ap retire l nan bwat la pou m ka bay mèt kado a kado a. M ap retire l nan gwo bwat la. E mèt kado a menm m ap retire l nan bwat li a pou l ka wè sa l ye. Sa e pou yo, sa e kado a. Ok, ou menm kounya. W ap vire, m ap vire kado a sou ou kounya pou m ka wè. Pou w devine. Kounya w ka gade. Pa gade devan, poko gade. M ap devine avan. Kisa w panse l ye? Oh! Ou fè kòrèk. Jan w fè gentan wè. Paske m wè l. Lè w ouvè devan an? Wi. Ok, kisa w panse ki ladan nan bwat la? I don't know. Just guess. Tenis, soulye, pantalon. Ok, ok, kounye a w ka ouvè. Sa e kado a. Kisa sa ye? Yon ti kat. Bag. Menm ke w pap sèvi a bag la. Sa se yon bag li vin avè. Konsa l lou? Konsa l lou bebe? Oh my God. Lè m moute pou m al òdè tenis sa. Sa e tenis li ye cheri? Yeah. Yeah. Lè m moute m al òdè tenis sa. Hey. Mwen ni kwè l gen plizyè koulè, men e koulè sa mwen menm te tèlman renmen koulè sa, m ap renmen wè koulè sa nan pye mon mennaj. M ap renmen wè l. L ap pran pye w byen bebe, e pa vre? E fashion, fashion ka twò gwo pou mwen. Long. Tèlman. Oh. Bon, gon gwo pye long, cheri. Wi, malgre gwo pye sa. Hein? Sa te, wi, malgre gwo pye sa. Men tenis la bèl, bebe. Lè m di w m renmen l la. I love it. Pou m al nan pye w, be? Mete pye w la, mwen. Pye w byen, cheri. Wè nèg. Ah, wa! Kaka. Bebe, w kraze moun yo. L te mèt twò gwo pou w, but kenbe l, cheri. Jan l fè pye w byen la. Ah! Bebe, e pa ti byen l pa fè pye w byen, non. Oh my God. M tèlman renmen gift lan, timoun, mwen kontan paske l tèlman fè pye bebe byen. Oh my God. Baby. Sa e pri tenis lan. Si w bezwen achte l pou mennaj ou, ou tou wè pri an. Li renmen kado a. Ok. Jan w te fè òdè ak jan w pa fè. Mwen tèlman renmen tenis lan. Wouch, mwen renmen li twòp. M ap kontan wè l nan pye bebe. Epi tou, jan m te fè l la, m te fè l tankou yon, pou yo te mete l nan yon bòs gift, epi m te ekri kèk bèl ti pawòl, ti nòt ki te pou bebe ladan li. M ap chache nan bòs la. Genlè yo pa mete li, m pa konnen. Men m ap montre bebe kòman m te fè òdè a, paske l still sou telefòn mwen an. Bagay sa yo. Men nou vrèman kontan. Kounye a nou pral al lakay nou. Nou ka wè bwat la pa dèyè a. Nou prale. Yeah. Jan w ap gade nan foto a la, sa se tout kado mwen te achte pou mennaj mwen an anvan jou fèt li an te rive. E m vrèman kontan. E li konnen tou ke m renmen l anpil. Sa yo pa anyen, se jis yon jès yo ye. Paske yo di w tout ti jès konte, se jis yon jès yo ye. Men li konnen deja kòman lanmou an ye pa bò kote pa m pou li. E si m te gen plis, m t ap fè pi plis pou li toujou jou fèt li an. Menm ke l pa yon moun ki tèlman renmen fete non. Pandan m ap di nou sa, l pa renmen fete. Se mwen menm ki toujou ap di bebe fò w fete. Jodi an se jou li ye. Fòk nou fè yon bagay kanmenm. Men e pa bagay li renmen. E nan videyo sa tou, m ap tou pwofite pou m di l, I love you baby. Happy birthday. Menm ke jou fèt la poko rive. Men m tou pwofite di w happy birthday my love.